Pa gen moun? Pa gen moun la? Mwen la wi, Clarice. Vini m ba l Monica. Men mwen wi, Clarice. Sa w gen la? Papa m sot pran kanè mwen. M pase wi. M fè mwayèn 8. E ou menm, ki mwayèn ou fè? Mwen poko konnen non. Papa m al dèyè kanè a pou mwen, li poko vini. Wi, papa w poko vini, ebyen men mwen wi. Men mwen! Kounye a Monica, se sa w remèt mwen? Mwayèn 2? Malgre tout sakrifis mwen fè, malgre tout efò m fè ane a pou m gade si w te ka fè kè m kontan. Ou tounen double klas la toujou a fè 3 fwa? Hein? Bon, m pa menm bezwen mande Clarisse. Mwayèn 2 pou l fè tou oubyen 1? Non mesye Gigou, m pa fè ni 1, ni 2. Mwayèn 8 wi m fè. Kisa? Ou fè mwayèn 8? Kijan w fè fè mwayèn 8? Bon, kounye a la Monica, pou kite mòd Clarisse pi entèlijant pase w? Hein? Ou rete la nan yon sèl klas la ou pa janm deplase, ou kole la. Kounye a men Clarisse, ou kite Clarisse ale kite w ane a la. Ebyen, ebyen, sa ou di a e vre. Ebyen, men pou Clarisse annik parèt la, se vole l ap vole. Talè la w pral tande Clarisse gwo entelektyèl, gwo enfimyè, gwo m pa konnen, gwo sesi, gwo sela. Kounye a la pa gen moun nan zòn nan la k ap ka pale avè w Clarisse. Hein? Ebyen ou fin rive, ou fin rive kote w prale a wi. Ebyen m ale wi Monica. Pako ale Clarisse. M gon ti manje la m tap ba ou. Men non, ti manje m tap ba ou pitit mwen. Li pa anpil non. M pap manje non mesye Gigou. Oh. Poukisa mwen k ba ou l ou mèt pran l wi pitit mwen. M pa vle, vant mwen plen m te manje lakay la. Oh, kounya ou fè m wont. Non m pap manje non. Kyèt. Li pa pran manje a non.